Bonswa Valerio Numa, se yon plezi pou nou genyen w nan mikwo sa. Bon, m ap salye tout moun k ap tande nou la, e m kwè ke se yon plezi pou nou avèk yo. M salye tout oditè, oditris Radyo Bethel yo, e n ap di yo, bon, nou Santiago, Chili, an atandan ke nou fè lòt komin yo, paske nou vin fè yon travay espesyal ki se yon dokimantè sou reyalite konpatriyòt nou yo nan Chili. E anndan dokimantè sa, kisa ki gen ladan l espesyalman? Bon, sa n ap eseye prezante se reyalite yo. Pa egzanp, pou Brezil, nou te enterese pou nou te gade diferan aspè nan evolisyon konpatriyòt yo o nivo de Brezil. Konsa tou, pou Chili, nou t ap fè menm eksperyans lan. Gade tout reyalite a tou. Sa vle di, nou pral gade kijan Ayisyen rive enstale yo. Nou pral gade kijan Ayisyen rive entegre kominote an. E nou pral gade kijan y ap sòti tèt yo. Paske pou nou, sòti tèt lan, li enpòtan nan ki sans? Nan sans ke sa ka rive ke nou genyen de moun, pa egzanp, ki t ap viv ann Ayiti, ki te nan yon reyalite, e ki vin Chili, ki vin chèche yon lòt reyalite. Enkonvenyan k genyen an, pa egzanp, si w pran Brezil, gen anpil Ayisyen ki t ap viv Ayiti, k al o Brezil, sitiyasyon yo anpire. Lè m pran, pa egzanp, yon moun ki t ap viv Ayiti, ki kite Ayiti pou afè pa bon, epi lè m kwaze l o Brezil, pa egzanp, l ap vann bout kann nan lari, l ap vann mayi boukannen, lè sa m di kèt, li pa evolye. Pa kont, si m vin la o nivo de Chili, mwen wè ke gen de jèn ke m trè kontan e wè ki ap sòti tèt yo, men vrèman seryezman isit, e sa fè m anpil plezi. E sesi nan plizyè domèn, m vrèman apresye sa. Men kòman feedback la te ye, entèraksyon an lè w te fin prepare dokimantè sa, èske pèp ayisyen an te byen resevwa l? Wi, e m kwè ke popilasyon ayisyèn nan te byen resevwa l, dotan ke se yon dokimantè ki difize nan anpil vil, m al 18 vil Ozetazini, pa egzanp. M al a Pari, m al Monreyal, m al anpil kote, m al anpil kote. Ann Ayiti, nou difize nan anpil lekòl, nou difize nan anpil òganizasyon, enstitisyon, anpil antrepriz fè li. E semèn pwochèn, nou pral difize l o nivo de televizyon. Nou pral fè ke nou woule l nan plizyè televizyon Ayiti an menm tan, jisteman pou nou pèmèt ke plis moun kapab okouran de sa. Men pou yon moun gen dokimantè sa, se kòb w ap peye pou genyen l? Bon, pou le moman, nou poko fè difizyon, m ta ka di, ofisyèl, kòmsi pou nou mete l an vant. Nou fè vant lan aletranje, jisteman, pou pèmèt ke tout moun gen aksè. Se yon bagay ke n eseye rann li posib pou ke tout moun ki vle, pou ke yo gen posiblite a. E m kwè ke se yon bèl efò ke nou eseye fè pou pèmèt ke moun yo kapab wè. E se menm bagay la nou pral fè, sèl diferans ki pral genyen pou chilyen an, se ke an plis de fè yon pwojeksyon nan ka di tou piblik, men lòt bagay ke nou pral eseye fè, se ke nou pral gade ki posiblite genyen toutswit aprè pou nou mete l sou YouTube. Paske nou vle ke le plis de moun posib gen aksè a travay la. Paske lè w ap viv Chili, gen de reyalite ou pa konnen. Gen petèt de presizyon ke w pa genyen pa rapò a jan reyalite a prezante, men si gen yon travay pwofesyonèl ki fèt e ke yo prezante reyalite a, a se moman la ou ka di, a, aspè sa a m pa t konnen l, tèl lòt aspè m pa t konnen l. Donk, kèlkepa, m panse gen nesesite pou ke moun toujou aprann, wè, de travay yon lòt an reyalite. Men ki kote w jwenn bakòp pou w fè tout pakou sa yo? Bon, ofèt, nou menm nou gen yon pwodiksyon ki rele Platinum Production. E lè nou fè yon travay, pa egzanp, pa bliye nou nan sinema, nou fè fim. Donk, nou kreye kondisyon, nou jwenn, nou chèche dè sponsò ki pou kanmenm pèmèt ke nou ka fè deplasman, sètadi pou nou peye avyon, pou nou nan otèl, e pou nou fè deplasman yo, eksetera. Dotan ke nou se plizyè. E nou chwazi vini anplis la a avèk yon ekonomis, Etzer Emile, ki pral gade aspè ekonomik lan, ki pral pwodui yon bèl atik sou sa, pou nou menm n ap travay sou li. Donk nou fè deplasman an, nou jwenn de sipò avèk de twa zanmi, epi gen de twa zanmi tou ki akonpanye inisyativ lan, ki pèmèt ke nou ka fè deplasman an. Men èske w gentan pale avèk divès Ayisyen la nan lakou Chili? Nou pale avèk anpil Ayisyen, nou gade reyalite a nan nivo anbasad la, nou gade reyalite a tou avèk de pwofesyonèl, nou pale menm avèk de moun ki se de chèf dantrepriz o nivo de Chili, de Chilyen. Nou pale avèk anpil Ayisyen ke nou jwenn sou chantye, k ap travay. Se yon travay konplè nou fè. E anplis, nou diskite avèk anpil lòt konfrè, lòt konpatriyòt pou nou gade kijan yo menm yo kapab oryante nou. E kòm de fèt, nou jwenn anpil, anpil sipò bò kote kominote a. Men konbyen jou n ap pase la nan Lakou Sid? Nou gen pou n fè yon semèn ankò. Nou gen pou n fè yon semèn ankò. E nou gen anpil randevou, nou gen anpil monte desann ke nou gen pou n fè. Nou pral balanse kamera nou nan anpil kote. Nou vle ke reyalite a nou prezante l. N ap prezante reyalite Santiago gen bèl, bèl bilding yo. Men n ap prezante lòt kote gen ti kay yo tou. N ap prezante lòt kote, kote moun yo nan difikilte a, pou ke nou fè yon bagay ekstrèmman global. Men èske w panse pwojè sa a pral pote fwi? Kèlkeswa sa w fè, se ke ou ka toujou gen dè wo, gen dè ba. E m panse ke n ap pral gade opsyon an. E mwen menm, mwen enterese patikilyèman e gade kijan apre dokimantè lan pou ke gen de moun ki yo menm yo laba e ke pou yo di ke a la monchè men sa nou jwenn kòm reyalite, men ki reyalite ke mwen menm mwen sot jwenn la e ke m vin prezante pou moun yo. E lè sa a, m si e sèten ke gen moun k ap tire leson de li, gen moun trè sètènman ki p ap tire ankenn leson, se sèten, men sa k sèten se ke nou menm nou fè travay pa nou. Mèsi Valery. Mèsi anpil Don, mèsi anpil tout oditè Bethel yo. E ankò yon fwa, m ap salye oditris yo e m ap di nou ke nou Chili, mèsi pou akèy la. M renmen akèy ke m jwenn nan, tout ekip lan. E m kwè ke Ayisyen kapab pwouve ke l sivilize lè l vle. Ankò yon fwa, chapo.